Gadon bèl timoun mesye. Sak fout gen la cheri? Dim, ou konnen ou fout bèl amò? E vre? Ou wè m bèl? Ou fout tèlman bèl, kolangyèt mesye. Ou fout bèl pase on bourik. Ou fè m gentan anvi renmen w la, ou konnen m fout renmen w, m fout renmen w amò wi. Ok, m dakò nou renmen vre, men ou konn fè lè zonyon? Kyèt, m pa gen zonyon sou mwen la non, men si w vle m ka al achte yon ti bagay pou ou wi. Ou genlè pa konprann, ou konn fè ti bèf, m renmen ti bèf anpil wi. M fout gen 2 bèf andeyò wi, m ap fout fè papa m voye toulède pou mwen, m ap fout ou gwa e m ap pran ti piti an. Epi sa w tande a, nou pral fout viv an ti bèf.